Lapè Bondye avè w. Mèsi, Senyè. Alelouya. Nou beni non Senyè a pou jou sa a. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou li. Nou di Bondye mèsi pou fidelite l. Nou di l mèsi pou pawòl li. Pawòl li ki se vi, pawòl li ki se limyè, pawòl li ki se yon lanp, e pawòl li ki la pou enstwi, pawòl la ki la pou konvenk, pawòl la ki la pou transfòme, e pawòl la ki la pou bay libète. Senyè, pèp ou ap tande w, tanpri, pale. Pale, pèp ou ap tande. O non de Jezi nou priye. Amèn. M ap envite w frè m, sè m yo al ouvri Bib la avèk mwen nan Lik chapit 14, n ap li lè vèsè 26 e 27. Puis le verset 33. Merci Seigneur. Luc 14, verset 26 et 27, puis le verset 33. Yon moun ki vin jwenn mwen, si li pa rayi papa l, manman l, pitit li, frè l, sè l, menm pwòp tèt pa l, li pa kapab disip mwen. Moun ki pa pote kwa l epi ki pa suiv mwen, li pa kapab disip mwen nonplis. Le verset 33, Jezi di yo ankò, Konsa tou, nou youn la a pa kapab disip mwen si l pa detache kè l sou tou sa l genyen. Amèn. Senyè, beni pòsyon ekriti sa a pou edifikasyon pitit ou yo ki la a. O non de Jezi, nou priye. Amèn. Mèsi Senyè. Ankò yon fwa, mes bien-aimés, nou salye nou dan le non pwisan de Jezi. Nou salye evanjelis Junior, evanjelis Florestal. Nou salye tout frè ak sè nou yo ki la, ki avèk nou. Ke Bondye beni nou. E se toujou avèk anpil kè kontan lè moman sa rive pou nou pataje ansanm le pain de vie, nouriti pou nanm nan, nouriti ke le Senyè prepare pou ou, pou w kapab grandi an bòn sante espirityèl. E jodi a, frè m, sè m yo, sijè nou se kijan lavi yon vrè disip ye? Kijan lavi yon vrè disip ye? Se mesaj nou genyen pou ou jodi a. Paske lè nou gade pawòl la, il est question de disciple. Kisa, kòman pou nou vin disip? E kisa k fè lavi disip la? Kijan lavi yon vrè disip ye? Paske le Senyè di nou la klèman, yon moun ki vin jwenn mwen, si l pa rayi papa l, manman l, pitit li, frè l, sè l, menm pwòp tèt pa l, li pa kapab disip mwen. Moun ki pa pote kwa l epi ki pa suiv mwen, li pa kapab disip mwen nonplis. Epi ba li di ou, Si l pa detache kè l sou tou sa l genyen, ebyen moun sa pa kapab disip mwen non plis. Donk ou pral poze tèt ou kesyon la, kisa disip la ye menm? Kisa disip la ye? E si Jezikri ki Jezikri, li vini avèk sa w pa dwe ye, sa pou pou fè, si w pa fè yo, ebyen ou pa ladan l. Si se si w pa fè sa yo, ebyen ou p ap kapab pote tit sa a, ou p ap kapab pote non sa a. Lè nou gade, mè byeneme, disip la, se yon moun, se yon moun ki vin fè pati, ki vin fè pati prenant, ki vin entegre l, ki antre nan misyon Jezikri sou latè. Se yon moun ki foure kò l, li antre, li se, li vin pati prenant, li pran pa nan misyon Jezikri sou latè. Se an menm tan tou yon moun k ap travay pou restore imaj Bondye nan nou. Mwen se yon moun konsa, disip la. Men, Lè nou gade pi lwen, nou kapab poze tèt nou kesyon sa a, konkrètman, kòman ou vin yon disip? E kisa k fè, kijan lavi yon vrè disip ye? Si n ta pran yon ti tan pou nou fè anatomi an, pou n ta gade pou n ta fè anatomi disip la, pou n ta gade kisa, kisa k gen ladan l. Si n ap fè anatomi an, nou pral gade de kisa l konpoze, kisa k ladan l, kisa, kisa nou jwenn anndan disip la. Nou pral wè yon disip se yon etidyan. Yon disip se yon elèv. Se yon moun ki mete l pou l aprann. Se yon moun ki mete l nan pozisyon pou l aprann. Se yon moun ki mete l nan pozisyon pou yo ansenye l. Ki mete l nan pozisyon kote gen yon mèt k ap enstwi l. Ki mete l, ki enskri nan yon lekòl. E ki lekòl n ap pale la? Se lekòl Kris la. Moun sa a se yon moun ki enskri nan lekòl Kris la. E se yon moun ki chwazi Kris kòm mèt li. Donk, prensipal ansenyan l, moun sa a chwazi Kris kòm mèt li. E se yon moun k ap mache tou sou tras mèt li k chwazi a. Se yon moun k ap mache sou tras Jezi. E se yon moun k ap chèche imite Jezi. Se sa k fè, a tout moun ki vle suiv Jezi, Jezi pa chèche de midi a katòzè pou l ba w verite a. Li pa gen, li pa, pa gen mistè nan kondisyon yo. Pa gen mistè nan kondisyon pou swiv Jezi. Si w vle angaje w tout bon vre, ebyen Jezikri di ou se pou angaje w antyèman. Se pou angaje w tout ou menm. Se pa angaje yon ti pati nan ou, ou angaje yon ka nan ou menm, twa ka w yon lòt kote. Non. Jezi di w si w ap angaje w, w ap angaje w tout antye. Lavi w tout antyè. Paske pa gen, pa gen m ap swiv ou, men. Pa gen sa nan, nan swiv Jezi. Se oubyen w ap swiv Jezi, oubyen ou p ap swiv Jezi. Paske depi w nan m ap swiv Jezi, men, genyen yon men, ou pako ladan l. Ou poko yon disip. Depi gen m ap swiv Jezi, men, Se sa k fè l di w la nan pawòl la, li klè. Sila a k ap swiv mwen an, ebyen, se pou li swiv mwen totalman. Se pou l detache l de tout bagay. Depi ou gen yon ti bagay ou rezève, ou atache a li menm, ou poko ka pote non sa a. Lapè Bondye avè w. Donk, se yon relasyon, mè byeneme, ki prime kisa? Disip la, relasyon li, relasyon l ke l pral antreteni avèk Mèt la, se yon relasyon ki pral prime sou kisa? Li pral prime sou, li pral prime, ki prime sur le royaume de Dieu. Tout sa ke w pral fè, ou pral mete wayòm Bondye a anvan l. Se sa, Jezi, li pa gen dwa, mè byeneme, yo pa, ou pa gen dwa negosye l a anyen. Depi w ap negosye, depi w nan m ap swiv Jezi, men ou poko pare pou vin disip Kris. Se sa nou wè nan Lik 14, 25, 33. Donk, Jezi mete tout moun an gad. Sila ki pa renonse a tèt li, sila ki pa renonse a tout bagay, jiska menm fanmi, jis rive a renonse a menm fanmi, a lavi ou, ou pa kapab disip li. E pou angaje ou, lè w angaje w totalman, fòk ou aksepte pou swiv Jezi. Fòk ou aksepte pou swiv li, se lè sa a ou pral vin yon disip. E se sa k fè li di ou, si moun sa pa kapab, alelouya, si l pa kapab pote kwa l, pou l, apre sa pou l swiv mwen, enben moun sa, li pa kapab disip mwen. Paske fò w prè pou w peye pri a. Fò w pa pè. Fò w pa pè rantre nan, fò w pa pè rantre nan batay. Paske lavi disip la li pa dous. Sa pa vle di, mè byeneme, ke disip la dwe fòseman vire do bay fanmi li. Se pa sa Jezikri di. Byen okontrè, ou pral wè sa nan 1 Timote 5, 8. E sa ke l pral di w, si li a konfli, ebyen, se lwayote ke li reklame la. E lwayote a se kisa? Se sa ki vini, ki mete Kris anvan an. Sa ki kapab fè tout bagay rive, mè byeneme, lòske pwoblèm yo prezante. Lè yon fanmi gen yon moun ladan l ki aksepte Kris, ebyen yo prè kounye a pou yo abandone moun sa a. Yo prè pou yo abandone manm fanmi sa a paske l fè chwa pou l sèvi Kris, paske l fè chwa pou l renonse a dyab la, paske l fè chwa pou l renonse a sòlòkòtò a, li fè chwa pou l renonse a tout maji, li fè chwa pou l pa reponn a dyab sa ki reklame l la, li chwazi Kris, ebyen lòt manm fanmiy lan rejte l, yo nye l, e fòk moun sa pare lòske yo rejte l, lòske lòt manm fanmiy lan di m pap danse kole avè w ankò paske w nan Kris, ebyen fò l prè pou l asime chwa sa. Li mete Kris anvan tout bagay. Se Kris ki prime. E chwa sa li kanpe dèyè l. E Kris ap mache avè l. Donk, malgre, mes bien-aimés, wo degre degzijans sa a, donk Jezi, li pa ta ezite, frè m, sè m yo, afirme ke son jou, sa vle di senbòl de lansèyman, li di w son joug est léger. E li bay repo a tout moun ki fatige, a tout moun ki chaje, Matye 11, 28, 30. Ou kapab poze tèt ou kesyon poukisa? Ebyen se paske, mes bien-aimés, renonsman an ke w fè a, li akonpanye ak yon konfyans total nan Bondye. Alelouya! Pou tout bezwen w, selon Matye 6, 24, 34. Lè w chwazi, lè w renonse a tout bagay, ou detache de tout bagay pou atache w a Kris, ebyen sa vle di ou mete yon konfyans total nan Kris pou tout sa w gen bezwen. E sa k fè l pral di w nan Filipyen, li pral di w, Ne vous inquiétez de rien. Donk lè w fè chwa pou sèvi Kris, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E salmis lan pral di w li menm, L'Eternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Alelouya. Lè w chwazi Jezi, ou fè bon chwa, mes bien-aimés. E Jezi pwomèt, alelouya, ke le jeu en vaut la chandelle, selon Matye, selon Mak 10, 28, 30. E li ajoute pou nou ke enstriksyon yo, mes bien-aimés, se pa de kòmandman arbitrè ke yo ye. Se pa yon bouwo ke Jezi Kri ye. Se pa de kòmandman abitrè, se pa de kòmandman penib pou nou swiv, hein, afin de gagner à force de sacrifice yon dwa à la vie éternelle. Non, se pa sa l ye. Men se pito de enstriksyon k ap mennen w à la vraie vie. Se de enstriksyon k ap pèmèt ou retwouve destine w selon destine w, hein, à l'image de Dieu. Se de enstriksyon k ap pèmèt ou viv tankou vrè pitit Bondye. Brèf, lòske li di w, jou l dou, ka enstriksyon l yo pa genyen ki pi bon pase yo. Pa gen enstriksyon ki pi bon pase enstriksyon Senyè Jezi yo. Pa gen ansèyman ki pi bon pase ansèyman Senyè Jezi yo. Frè m, sè m yo, pa bliye ke lè w vin jwenn Kris, Gon kè kontan. Gon jwa ke w genyen, se pa lajan k ba ou l. Gon jwa ke w genyen, se pa kay la ki ba ou l. Gon jwa ke w genyen, se pa machin nan ki ba ou l. Gon jwa ke w genyen, se pa lajan ki ba ou l. Gon jwa ke w genyen, alelouya, se pa relasyon an, se pa zanmi an ki ba ou l. Men se Kris ki ba ou l. Se yon jwa ki depase, mes bien-aimés, tout jwa ki te kapab sòti nan mond lan. E se yon jwa ki sòti anwo e ke pèsòn pa kapab retire l, mes bien-aimés. Vwala sa n te kapab rele les prérequis, les attitudes ki sous-tendent la vie du disciple, lavi yon disip, mes bien-aimés. Men, dans le concret, ou kapab ap mande tèt ou, kòman sa tradui? Konkrètman palan, kòman sa tradui? Kòman nou viv sa? Kòman, kijan lavi yon vrè disip ye? Premye bagay, se ke disip la, li dwe genyen yon relasyon avèk Bib la, ki se la parole de Dieu. Bib la dwe yon bon zanmi pou li. Disip la, mes bien-aimés, li dwe yon moun ki non sèlman konfese Kris, konfese le non de Jésus-Christ, e li rekonèt Jezikri kòm mèt li, e ke li p ap janm vann Jezi, li p ap janm twoke Jezi, li p ap janm mete, li p ap janm antre nan okenn konpwomi, nan okenn dil ak Jezi. Li pwomèt Jezi lwayote. Matye 10, vèsè 32 e 33. Se sa Kris ap tann nan men disip la pou l lwayal. Disip la dwe fè, li dwe fè, mes bien-aimés, li dwe fè l objè de, pou l difize. Li se, li sipoze yon transmetè, li sipoze yon difizè pou l ap difize mesaj la, pou l ap pase l, se yon kanal ke l ye. Atravè li menm, mesaj Kris la ap pase pou l atenn lòt yo. Jan w wè konkou ap fèt la, w ap envite moun, se travay sa k ap fèt. Se yon kanal, ou se yon kanal pou lòt yo. Atravè ou menm, mesaj la ap pase. L ap rive touche lòt yo, w ap envite, w ap pèmèt plis moun gen aksè a la pawòl. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Paske lè w se yon disip, ou pa kapab pa transmèt sa w genyen nan men w lan. Fò w pataje l. Men afimasyon apatenans ou a Kris, li pa sifi. Alelouya. Di m ke, di sèlman, di se pou Kris ke m ye. Mwen se kretyen. Mwen se yon disip. Di se mwen se yon kretyèn, mwen se yon sèvitè, mwen se yon sèvant. Li pa sifi. Di ke ou se pou, ou pou Kris, li pa sifi. Li dwe mentnan, mè byeneme, akonpanye de sa nou rele yon miz an pratik de pawòl ke Jezi ba ou yo. E sa nou wè nan Matye 7, lè vèsè 16 a 29. Lè w di w pou Kris, ou poko janm pou Kris. Si ke ou pa aplike ansèyman ke Kris ba ou. Lapè Bondye avè w. Ou te mèt te kòmanse ap di se kretyen, kretyèn ou ye, men fòk yo wè l nan pratik. Se pa di pou di ou se yon kretyèn. Se wè pou yo wè l. Ou pa bezwen di l. Se zak ou k pou fè yo wè ke se yon kretyèn ou ye. Se zak ou, se pawòl ke w ap pwononse. Se sa w ap di yo, se sa w ap fè yo ki pou matche. Fòk sa w ap di a, a sa w ap fè a, yo matche. Fò yo matche, fò yo akòde. Sinon, ap gen dezakò. Sinon, ou pap mache, ou pap pase, mesaj ou a pap pase. Paske ou pral di yon bagay, zak ou pral pwouve yon lekontrè. Alelouya. Paske, lè w frekante Jezi, lè w gen kontak ak Jezi, la pawòl de Dye, li ban nou Bib la. Se li k pawòl Bondye. Ou tande l, ou li l, ou medite l. E kounye a, kisa k rive? Ou bloke nan aplike l la. Menm lè w tande l, menm lè w li l, menm lè w medite l, epi w bloke, ou pa janm aplike l. Ou poko ka yon disip. Paske relasyon an, ou pral kenbe l an vi pa le fèt ke ou viv Jezi atravè kisa? Ou viv Jezi atravè lapawòl. Lapè Bondye avè w. W ap viv Jezi chak jou atravè levanjil la, atravè pawòl li, w ap medite l. La parole de Dieu, la Bib ki nan men w lan, se la parole de Dieu. Au commencement était la parole. Alelouya. Jezi li menm, li te gon koneksyon avèk la pawòl. Jan 7, 15. E li te apiye sou pawòl la pou l te ansenye. Donk si disip la, li di nan pawòl la, nan Matye 10, 24, n'est pas plus grand que son maître, ebyen, kòman oserions-nous nous dispenser de ce que Jésus jugeait nécessaire, mes bien-aimés, ki se la parole de Dieu, la Bible? Ou pa kapab pase out de la parole de Dieu. Ou pa kapab mete Bib ou akote. Se pa, li pa kapab, ou pa kab di ou son disip, epi chak dimanch, w ap tiye tèt ou chèche kote Bib la ye pou w ap ba l kèk kalòt, pou w ap retire pousyè sou li, lè finalman ou jwenn li an. Lè w kòmanse chèche l, ou pa jwenn li, epi bon, ou geri bosko sou telefòn nan. Piske jodi a nou vin gen yon Bible. Sa vin fè ke nou mete Bib la yon kote, n ap use phone nou. Pa gen pwoblèm non. Nou ka toujou use li. Men papye a fò nou genyen l. Fò nou gen papye a. Fò n sèvi avèk papye a. Alelouya. Dezyèm bagay w ap bezwen, disip la fèt pou l gen yon vi de priyè. Anplis de konesans lapawòl, anplis de konesans pou l genyen nan pawòl Bondye, anplis de yon relasyon pou l genyen avèk lapawòl de Dye, anplis de medite pou l medite l, pou l rete nan pawòl la, ebyen, li pral bezwen yon vi de priyè. Anplis de konesans lapawòl de Dye. Paske Jezi, mè byeneme, li te baze aksyon l yo, tout sa Jezi t ap fè, li pa t fè yo sanl pa lapriyè. Tout aksyon Jezi li fèl nan lapriyè. Ou menm disip Jezikri, pa gen anyen wap fè pou fèl an deyò de lapriyè. Ou fèt pou gon vi de priyè. Ou pa kab, ou pa kab, ou pa kab pa gon vi de priyè. Mak 6, 46. Donk, se paske li t ap priye, se paske Jezi te gen yon vi de priyè ki fè ke disip yo te kapab arive mande l pou l aprann yo priye. Lik 11 premye. E Jezi te di yo pou yo pa fè anyen andeyò de sa ke yo wè li menm l ap fè. Pou yo pa fè anyen andeyò de se ke li te wè Papa a, alelouya, ap fè. Jan 5, 19. E si nou imite l, si nou imite Kris, ebyen, mè byeneme, w ap sanble avè l. E se sa ke w ap fè. Lavi w dwe baze sou aksyon sa yo, sou yon bòn konesans de Dye. Ou dwe genyen yon vi de priyè. Twazyèm bagay w ap bezwen antanke disip, ou bezwen viv byen a pwochen w. Yon disip pa kapab pa yon moun ki renmen moun. Se sa Jezikri di nou. Aimer Dieu de tout son être et son prochain comme soi-même. M pa kab yon disip Kris epi pou m nan m pa vle wè sè entèl. M pa ka yon disip Kris pou m nan di m pa vle wè frè entèl. M pa ka santi frè entèl, m pa ka santi sè entèl. Ou nan rayi moun, ou nan kenbe moun sou kè, ou nan pale moun mal, ou nan bay moun kout lang, ou nan vrè tripotay, ou nan kritike frè, kritike sè, ou nan zizani, ou nan kreye, ou nan, ou nan divize pou renye. Non! Non, ou pa kapab fè sa. Ou dwe renmen pwochen w kòm disip Jezi. E Jezi bay plizyè enstriksyon ki alafwa senp e ekstrèmman opoze a reyaksyon natirèl nou, paske li di nou renmen enmi nou, li di nou renmen pwochen nou menm jan nou renmen tèt nou. Donk, si w di w renmen pwochen w, si w di w renmen tèt ou epi w di w pa renmen pwochen w, ou se yon mantè. Lavi w pa ka reflete Kris. Ou pa kapab yon disip Jezikri. Paske, w ap swiv mèt la, w ap swiv tras mèt la. Ò, vwala ke ou menm w ap modi, vwala ke ou menm ou nan rayi moun. Ou nan rayi moun, ou pa kab nan modi, ou pa ka nan rayi bouch sa ke w gen an se pou beni. Li pa ka bay de dlo alafwa pou l ap e modi e beni. Fòk ou padone frè a fè w mal, fòk ou prè pou padone. E lè w fè mal, fò w prè pou w repanti. Chèche pito sèvi moun tan pou yo sèvi w. Chèche swiv egzanp Jezikri, sèvitè. Se pou yon sèvitè toujou prè pou sèvi e non pou yo sèvi w. Raple w sa Kris te di, gen plis plezi a bay k a resevwa. Se pawòl sa a, pawòl sa a li bay mesye yo, e nèg yo bay, yo repete l. Gen plis plezi, mè byeneme. Donk, wout la kapab parèt trè egzijan pou yon disip. Wout la kapab parèt pou ou egzijan. Wi, li egzijan. Paske se pa pou pote non sa, mè byeneme, kondisyon yo, yo pa izi, yo pa senp. Se sa k fè, yo gon pwomès ladan l. Gon pwomès ladan l, paske ou p ap ka fè l pou kont ou. Ou p ap ka fè l pou kont ou. Li di w sa nan Jan 15, 5, sans moi vous ne pouvez rien faire. Ou p ap kapab konpòte w konsa pou kont ou, sou pwòp fòs pa w, non. E, akote de tou sa, li fè w yon pwomès. Lè w gade nan Jan 16, 27, li di w, Le Père nous aime. Jésus sera toujours avec nous. Matthieu 28, 10. E Jan 16, 13 di w, Lespri Sen nous conduira dans toute la vérité. Donk, frè m, sè m yo, être disciple, se an menm tan aprann. Ou se yon aprenan. Se aprann ke san Jezi, san Dye, ou pa anyen. Donk sa ke Jezi ap mande w, sa ke l òdone w, li vin ba ou fòs pou akonpli l. Sa l mande w fè yo, yo pa difisil. Paske menm li menm ki mande w pou fè l la, e li ba w dekwa. Li ba w fòs nesesè pou egzekite l, pou akonpli l. Lapè Bondye avè w. Mèsi Senyè. E lavi, kijan lavi, kijan lavi disip la, kijan lavi disip la dwe ye, mè byeneme, anndan legliz la? Lè w gade, mè byeneme, lavi disip la, li ta dwe, li dwe eksklizivman yon bagay ki nan nou menm, e lè w gade lavi w anndan legliz la, li dwe reflete glwa Bondye. Paske li enpòtan tan sur le plan individuel que sur le plan collectif. Lavi disip la, li enpòtan antan k'endividi, e lavi disip la, li enpòtan antan ke manm di kò, manm di kò de Kris. Paske lè l anndan gwoup la, se nou chak ki vin fòme kò a, nou chak nou se yon eleman, nou se yon manm nan kò a. Donk se tout e chak grenn manm k ap jwe wòl yo e ki vin fè ke kò la li fonksyonèl, kò la li byen, kò la li anfòm. Donk, yon kote, mè byeneme, lanmou ke Kris mete nan nou an, inite ke li mete antre disip yo ki dwe temwanye bay monn lan, paske lè monn lan ap gade nou, nou menm kretyen k ap fonksyone, fòk yo wè diferans lan. E se sa k fè jodi a, frè m, sè m yo, legliz, legliz pa kapab bay egzanp, paske gen twòp move. Gen twòp move egzanp, gen twòp pwoblèm anndan legliz. Nou nan twòp zizani, lemonn ap kritike nou twòp. Yo gade nou, nou tèlman pa kapab bay bon egzanp, nou vin pa kapab enfliyanse pèsòn. Paske antre nou, nou pa temwanye sa nou ye a. Antre nou, nou pa temwanye diferans lan. Nou pa montre vre, nou pa montre lemonn sa nou ye vre. Dieu a réellement envoyé Jésus, men relasyon pou l restore relasyon, e li restore relasyon antre disip Kris yo, ebyen lè l restore relasyon antre nou, men byeneme fòk mond lan wè l, se yon siy du royaume de Dieu ke l ye. E lè w gade yon lòt kote, la communauté chrétienne, ebyen, li se yon gwo èd pou ou. La communauté chrétienne ke Jezikri ban nou an, donk sou chemen imitasyon Jezi a, li se yon gwo èd pou nou. Antre frè, youn soutni lòt, youn ede lòt, la communion fraternelle. M ap veye sou w, w ap veye sou mwen. Alelouya. E lè n gade frè m, sè m yo, youn ankouraje lòt, youn soutni lòt. Sa ki pi fò nan lafwa yo, soutni pi fèb yo. E Kris di nou, swiv li. E si w ap swiv mwen, e sa l di w wi, pran kwa w. Pran kwa w. E si w pa kapab pran kwa a, ou p ap ka swiv mwen. Ou p ap ka swiv mwen. Aswè a, frè m, sè m yo, konnen byen, lavi vrè disip Jezikri a, Ebyen se pa sa li pase. Fòk nou mete nou, tout bon vre, nan lekòl Kris la, san n pa gade dèyè. Detache de tout bagay. Nou pa konekte ak anyen pou nou gade sèlman Kris, pou nou konekte sou li, pou nou fikse zye nou sou li e pou nou kenbe fèm, san relach, san relach, pa bat ba. E konsa, n ap manifeste obeyisans a enstriksyon ke li ban nou, pa imilite nou, konfyans nou nan sèvis, alelouya, e pa yon vi kominotè, ebyen sa yo se siy de yon imanite an kou de restorasyon. Jodi a, konnen byen, ou se yon disip Kris. Men nan tout bagay sa yo, fò nou pa bliye, se pa ak fòs pa w w ap fè l. Se pa ak pwisans pa w w ap fè l. Se Bondye k ap ba w fòs. Se Bondye k ap ba w fòs pa l, pa pouvwa Sentespri a, pou w kapab avanse sou wout sa a. Pou w kapab avanse sou wout sa a. Pa janm bat ba. Toujou mache fèm sou wout la pou w kapab pran, pou w kapab genyen plas sa a ke li rezève pou ou, ke l ale l al prepare pou ou nan syèl la. E sa a, Jezi fè l yn fwa pou tout. Li te trase chemen an a la kwa. Li fè l yn fwa pou tout pou w pase pa la pou w kapab rive dan la glwa etènèl. Wi, pou mache vè restorasyon total espri w, nanm, kò w, tout ou menm, pa sa gras e sa pwisans k ap aji nan nou menm. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w e ke Bondye pase avè w. Amèn. Amen. Amen, amen.